Byenveni nan Cedar Ministries Pouvwa Fòs Mo yo. Jodi a, nou pral kontinye defini pou ou mo sa a ki se labim. Definisyon nòmal, labim refere a yon twou san fon, yon gwo espas ki parèt san limit oswa trè fon nan yon kontèks fizik. Nan yon sans metafò, Labim ka reprezante yon eta konfizyon, dezespwa, oswa yon gwo separasyon ant de bagay. Men, malgre bote definisyon nòmal sa a, li pa sifi pou l ede w konprann labim nan esans li ou nan tout karaktè li. Pou sa, li enpòtan pou nou ede w konprann li daprè redefinisyon ideyoloji Cedar Ministries. Redefinisyon daprè ideyoloji Cedar Ministries. Nan Cedar Ministries, labim senbolize yon espas fon ki egzije entèvansyon prensip wayal Bondye yo pou pote lòd, direksyon e rekonsilyasyon. Labim se pa sèlman yon absans fizik, men li ka reprezante yon separasyon espirityèl ki mande pou moun retounen nan prensip e nan volonte Bondye. Labim, nan kontèks Cedar, se yon envitasyon ou yon opòtinite pou pwofite e pou chèche lajwa, lapè e plenitid nan Bondye. Bondye itilize labim kòm yon etap pou montre pouvwa e otorite li. Pa egzanp, nan Labib, labim te pwen depa kote Bondye te kreye lòd nan mitan dezòd. Istwa mo a. Mo labim gen rasin li nan ansyen grèk abyssos, ki vle di san fon oswa san limit. Nan tradisyon biblik, labim souvan itilize pou dekri gwo dlo yo oswa espas ki san estrikti ki egziste anvan kreyasyon, Jenèz premye vèsè 22. Labim ka reprezante yon kondisyon espirityèl tankou lè yon moun santi yo lwen Bondye. Nan ideyoloji Cedar Ministries, labim gen yon sans pwofon, se yon apèl pou moun fouye nan pwofondè espirityèl yo epi chèche prensip Bondye yo. Elaborasyon e aplikasyon. Labim nan ideyoloji Cedar Ministries egzije rekonesans ke labim se pa fen an. Labim senbolize yon espas kote Bondye ka travay pou pote rekonsilyasyon e retablisman. Sajès pou fouye pwofondè espirityèl. Yon moun dwe chèche konprann volonte Bondye, menm nan moman ki parèt tankou labim nan lavi yo. Travay pou fè labim tounen yon fason pou grandi. Soti nan moman ki san direksyon oswa dezespwa, moun ka jwenn direksyon e espwa nan prensip Bondye yo. Obligasyon kontanplatif pou labim. Chak espas nan lavi yon moun ki san direksyon oswa ki parèt san limit ka sèvi kòm yon opòtinite pou retablisman e refleksyon. Konsekans pozitif e negatif. Konsekans pozitif, labim ka vin yon espas pou kwasans espirityèl pou nouvo direksyon. Moun jwenn pi gwo konpreyansyon sou volonte Bondye pandan yo chèche li nan moman sa a yo. Yon relasyon pi solid ak Bondye devlope pandan yo ap chèche retablisman. Konsekans negatif, rete nan labim san chèche limyè Bondye mennen nan dezespwa, konfizyon, e pèdisyon. Labim ki ranpli ak bagay ki kont prensip Bondye ka mennen nan separasyon espirityèl etènèl. Moun ki neglije, enkonsyan de labim yo, absoliman manke opòtinite pou grandi e jwenn direksyon nan lavi yo sou tout fòm e nan tout sans. Leson pou retni. Dimansyon kote pèspektiv ak lavi rankontre. Labim se yon espas ki mande entèvansyon Bondye, li egzije pou pote lòd e espwa nan lavi moun ou limanite. Nan ka sosyal, labim nan relasyon oswa komite egzije travay rekonsilyasyon e ranfòsman prensip lanmou e jistis Bondye. Pou nou sonje, labim pa reprezante fen. Li se yon apèl pou chèche direksyon Bondye e sèvi kòm yon zouti pou grandi. Twa kesyon pou reflechi. Ki zòn nan lavi mwen ke mwen santi ki tankou yon labim, epi kijan mwen ka chèche limyè Bondye pou pote espwa? Èske mwen itilize moman ki san direksyon oswa konfizyon pou grandi espirityèlman oswa pou rann Bondye glwa? Kisa mwen ka fè pou ede lòt moun ki nan yon labim espirityèl jwenn limyè ak direksyon? Apèl espirityèl etènèl avèk ou menm, m ap di w ke Bondye envite ou pou w pa pè labim yo nan lavi w, paske se la li fè bèl bagay. Kounye an, soumèt tout espas san direksyon sa yo ba li, epi gade kijan li ap ranpli yo ak limyè l e lòd. Deklarasyon vizyon oswa rapèl pwofetik sa a se pou ou. Labim pa janm two gwo pou Bondye. Yo fèt pou fouye pwofondè espirityèl yo, jwenn prensip etènèl li yo, epi retabli lòd nan mond ki parèt san estrikti. Ou se yon zouti Bondye itilize pou fè labim yo tounen espas ranpli ak lòd e glwa. Kontèks biblik. Labim nan Jenèz, chapit premye, vèsè premye a 2. Nan kòmansman an, Bondye te kreye syèl la ak tè a. Latè te san fòm e vid, epi fènwa te kouvri sifas gwo dlo yo, labim. Epi Lespri Bondye a t ap bouje sou sifas dlo yo. Labim te reprezante yon kondisyon dezòdone, men Bondye itilize pouvwa li pou mete lòd ak bèlte nan kreyasyon an. Latè te san fòm, men Bondye te deja gen yon plan pou fè l vin yon espas plen ak lavi. Konprann kontèks la. Labim nan Jenèz montre ke dezòd se pa fen an. Se yon pwen de depa kote Bondye entèveni pou pote lòd. Pou ou menm, nenpòt zòn nan lavi ou ki san direksyon oswa ki san fòm ka sèvi kòm yon espas kote Bondye mete estrikti ak bèlte atravè prensip li yo. Ann gade nan kontèks Egzòd, labim nan lanmè a, Egzòd 14 vèsè 21. Bondye te itilize lanmè a, ki te tankou yon labim, pou fè wout pou pèp Izrayèl la travèse an sekirite. Sa te montre pouvwa ak fidelite Bondye nan moman ki te parèt enposib. Konprann kontèks la. Bondye itilize menm bagay ki san espwa yo pou pote solisyon ak delivrans. Pou ou menm, Bondye ka sèvi ak moman ki san solisyon nan lavi ou pou kreye nouvo opòtinite. Se yon moman pou nou adopte modèl siyati pou angajman solanèl sa a, Labim. Angajman e aseptasyon solanèl de bòn konsyans. N ap di avèk mwen, sou enfòmasyon, fòmasyon e konpreyansyon sou siyifikasyon labim sa a, mwen angaje mwen konsyamman pou rekonèt labim nan lavi mwen kòm yon espas kote Bondye ka fè mirak e pote lòd, pou travay ak obeyisans e lafwa pou jwenn prensip Bondye menm nan moman ki san direksyon. Pou ede lòt moun wè limyè ak espwa nan labim yo atravè konpasyon e direksyon espirityèl. Pou viv yon lavi ki reflete prensip wayal Bondye yo, menm lè mwen nan gwo fènwa. Ann di sa avèk mwen, mwen menm, Anbasadè James Lamour, mwen deklare, konfime e fè sa ofisyèlman, nan non Kris Sovè Mèt e Senyè nou an. Cedar Ministries, Anbasadè James Lamour, Labim nan yon konsèp etènèl.